Kòman nou ye, fis gason m yo? Sexy good. Tout tan, wi. E Izo, yon bagay m te kapab oblije di w la menm. Ou konnen gen lontan m pa fè ti pale avè nou. Pase, ou konnen game nan kijan l ye? Pase m renmen nou tout pitit Sexy good. Pandan m renmen nou tout pitit Sexy good, m vle pou nou fè volonte papa nou. Jounen jodi a si nou kapab nan vilaj, se papa m Jeneral Feray ki te ban m vilaj. L ap toujou bon mwen. Pase jounen jodi an, ou wè mwen menm, m pa vin nan prizon, m vin lopital. E papa m ki konn abitwe lage m, l ap toujou lage m. Pa okipe okenn moun k ap oblije ba nou vye konsèy, k ap oblije jwe nan tèt nou. Si moun nan ap ba nou vye konsèy, li pa renmen nou. M pa wè mwen menm jounen jodi an, m pral wè se pitit gason m, e m pral met bal nan tèt yo jounen jodi an. Pase. Sou ki nenpòt fòm, m ap vini. Pase m te kapab oblije, si m te okipe prensip papa m, jounen jodi an, pa gen okenn ti vakabon ki te ka oblije ban mwen bal. Pa okipe okenn moun k ap pale, jounen jodi an, se poutèt sa m voye videyo sa ba ou. Epi ipokrit yo pou yo kapab sezi. Epi tou, n ap rive kanmenm, n ap soti ki sou ki nenpòt fòm m ap vini. Ou konn sa deja. Mwen menm, m pa konn dòmi deyò mwen menm. Pitit Feray pa konn dòmi deyò. Pitit Feray tout tan, oke? Sèl sa sèlman m te ka oblije di. Ou konn nou pase pye m, yo di pye m koupe, se sou lòt bon bagay, yo di m echwe. M te ka desann pantalon an la pou m te kapab montre nou pye a. Jounen jodi a. Ou wè la nou menm, nou pi wouye, nou pi file, nou pi koupe. Ou konprann pandan nou di sa. E koulye a yo pral konn sa k rele 5 segond lan. Jounen jodi a m pa rele Anèl ankò. M rele Jeneral Nèto, jou a la. Jou a toujou la pou nou, nou menm. Epi baz lan chanje konplètman. 5 segond, 100 000 alè, pi wo degre. Si yon moun vle konprann, l ap konprann. Se poutèt sa mwen menm m gen de videyo materyèl. Ou wè bagay y ap di w M17, M30. Lajan m p ap sèvi avè l ankò. Pa gen okenn zam m gen deyò la ou pral wè k nan men m. Ou pral wè ki pral m pral fonksyone avè yo. Se nivo bagay senpleman. E bagay sa, m te toujou di l. Jou m gen yon manch nan men m, yon lapolis gen an Ayiti, epi m pa manyen zam ankò. M ap toujou di l. Oke? Sèl sa sèlman m te ka di w. M renmen nou anpil. Oke? Salye tout mesye yo pou mwen. Epi tou, game nan se trayi la mouri la. Oke? Trayi la. Depi w trayi la w mouri la nan 5 segond. Menm manman m ki fè m. Depi l ta trayi m jounen jodi an, l ap mouri. Ok? Sèl sa m te kapab di w. M salye nou tout, ok? 5 segond li ye. Bonjou bonswa tout moun kòman nou ye byenvini sou Blue Djini P nan lè sa maten an mwen te pote yon videyo pou nou kote yè e prizon kwadèboukè a ta sanse kraze anpil prizonye sove men spesyalman se non Anèl ki plis repete Anèl Joseph yo di ki te sove Ebyen jodi a ankò yon lòt nouvèl tonbe ke yo fann fwa Anèl e Lestè pandan li ap degaje li pou li antre nan baz li. Yo fann fwa li anba katouch, anpil foto ap pibliye di ke sa pa lòt moun ke Anèl Joseph. Mwen menm mwen pa ka konfime e anpil moun pa ka konfime men gen anpil endis ki fè tout moun kwè ke se Anèl ki mouri. Lè mwen menm lè map gade foto sa la, m fè yon konparezon avèk tèt Anèl nan videyo a e foto sa tou. Foto mò sa, jan m wè l piye la, kòmsi m wè vrèman se vizaj Anèl men se pa pou otan mwen ka di nou egzakteman se Anèl ki mouri piske e konsène ki pou bay dènye enfòmasyon pou fè kwè ke egzakteman se Anèl Joseph lan, n ap tann yo pale avan nou menm n a pote konfimasyon an pou nou. Mezanmi sa se yon egzanp, sa se yon egzanp, si se vrèman se Anèl ki mouri, Anèl te tèlman kwè nan ogou feray ki p ap kite l pèdi batay, sa se yon egzanp pou tout moun k ap sèvi dyab, petèt gen lè ogou feray pa t prezan. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo.